Frè e sè kretyen, nou kontan ankò yon fwa pou ke nou kapab retwouve w pou yon lòt emisyon Santinèl. Wè, jan nou di l lan, nou vle reponn, ebyen, selon, pa rapò avèk ijans ki genyen nan fen tan an, ebyen, nou vle poste nou an santinèl e nou vle, ebyen, sisite dè santinèl, sètadi dè veyè, moun k ap veye, pa rapò avèk retou Kris lan, li di, Labib nou di, priye e veye, oke, priye e veye, veye sou tèt nou, veye sou fanmi nou, veye sou legliz nou, veye sou pwòch nou, veye sou frè nou, ebyen, jan nou te di l nan premye emisyon an, ebyen, nou wè ke, ebyen, gen de choz ki kapab vòlè lanmou nou pou Bondye, ebyen, gen de choz ki kapab, gen de pyèj ke ènmi an, Satan le dyab, li kapab mete pou ke li kapab vrèman vòlè lanmou nou, anlve lanmou nou pou Bondye. Se legliz, byeneme, ap toujou gen anpil moun ki pral legliz, men de pèsòn san pasyon, san lanmou, san zèl, san fwa, san, ok, san zèl, san pasyon, san swaf pou Bondye. Legliz chaje de pèsòn, men ki pa genyen de zèl, ki pa gen zèl pou Bondye. Se sa nou te wè nan premye emisyon an, nou te wè kisa ki vòlè lanmou pou Bondye, nou te wè, ebyen, pa rapò avèk enkyetid, sousi pou nou marye, pou nou pran swen fanmi nou, e sitou nou menm k ap viv ann Ayiti, nou te wè sediksyon, piske n ap viv nan mond lan, nou konnen lemond se yon sistèm de panse e de kwayans, ladan li kote ke lòm, ebyen, lòm dechi, les fils d'Adam, ebyen, yo kreye, ebyen, lemond, ebyen, y ap jere linivè selon pwòp pasyon pa yo, san refere a Dye. Se nan sa, se nan moun sa a ke legliz, ebyen, li twouve li, nou menm, lè kretyen, nou twouve nou, n ap frekante avèk de payen chak jou ki ap kominike nou, ebyen, pwòp prensip pa yo, pwòp valè pa yo, e pafwa menm nou konn menm sedwi, nou konn menm tante, nou konn menm renmen lemond. Se pou sa li di, n'aimez point le monde ni les choses qui sont dans le monde, car si quelqu'un, ebyen, aime le monde, l'amour pour Dieu, ebyen, n'est pas en lui. Se sa. Donk, se enposib, sa pa ka kowabite an menm tan, ou pa ka renmen, ou pa ka sèvi de mèt alafwa, ok? Donk, lemond, ebyen, l ap dirije pa les fils d'Adam. Mentnan, nou menm legliz, se vre ke, pa egzanp, pou nouzòt ki ann Ayiti, nou se pèp ayisyen, men pa bliye ke legliz se yon pèp anndan pèp ayisyen, se yon nasyon anndan yon lòt nasyon, se sa. Donk, se sa nou dwe pran konsyans de sa, nou dwe konsyan de sa ke nou gen pwòp prensip pa nou ki totalman diferan avèk lemond. Donk, nou pa dwe kite lemond enfliyanse nou. Nou pa dwe kite nou enfliyanse, ebyen, pa lemond. Se pou sela ke, ebyen, nou vle kriye avèk, nou vle di a legliz, nou vle di avèk o kretyen, reveye nou, reveye nou, ann pa kite lemond antre nan legliz, ok? Langaj nou, stil nou, konpòteman nou, yo pa ka menm jan avèk lemond. Rezonman nou, panse nou pa ka vrèman menm jan avèk lemond. Pa bliye ke nou, Labib di legliz se sèl, Labib, nou se sèl, lemond nan yon sitiyasyon pitrefaksyon, nou wè se de bagay abominasyon ki ap fèt, de bagay tèt anba, sa ki vin byen vin tounen mal, sa ki nòmal anfèt vin tounen anòmal, sa ki anòmal vin tounen nòmal. Se nan yon mond, se nan yon moul konsa ke, ebyen, nou antre. Pa bliye ke lemond li gen koutim pa l. Donk, malerezman, nou wè ke, ebyen, lemond vle antre nan legliz. Se pou sa nou vle kriye. Antanke santinèl, nou vle kriye, nou di non! Reveye w legliz, reveye w kretyen, ou pa ka menm jan avèk lemond. E le pire c'est que, jan nou te di l deja, ebyen, nou jwenn anpil kretyen, anpil kwayan ki vle renmen lemond plis ke, ebyen, plis ke les choses de Dieu. Anpil moun wont de legliz, yo pè pou yo pa rele yo kretyen tèt mare, men sa se du jamais vu, se absid kanmenm. Paske nou, se nou ki sanse domine, se nou ki sanse, ebyen, sipèsta, paske nous avons Christ. Eux, ce sont les fils d'Adam, nous, ce sont les fils de Dieu. Ok, lespri nou rejenere, ebyen, nou pa, nou soti nan linye Adan, nou antre nan linye Kris lan. Donk, se nou ki sanse sipèsta, se nou ki sanse, ebyen, ap domine. Se pou sa, dayè, se pou sa Bondye kite nou nan lemond, pou ke nou kapab enfliyanse lemond, pou nou kapab sove les fils d'Adam. Ok, paske yo menm yo nan tenèb, zye yo poko ouvri, ebyen zye nou ki vin ouvri, ki aksepte levanjil, ki aksepte Kris, ki aksepte Jezi, ki rekonèt Jezi, ebyen nou dwe ansenye yo, nou dwe preche yo. Se pa yo menm ki dwe enfliyanse nou. Ann pa kite legliz, ann pa kite legliz, legliz, ann pa kite kwayan, ann pa kite lemond, ebyen enfliyanse nou, men se nou menm de preferans ki dwe enfliyanse lemond. Pa bliye lemond se yon bann moun dechi. Hein? se yon bann moun dechi, se yon bann Adan, men nou menm nou se Kris, legliz, se nou ki dwe, enben, kenbe etanda, se nou ki dwe kenbe estanda, ann pa kite nou ebranle pou nenpòt ti bagay, enben, lè nou wè moun yo ap mennen vi liks yo, pou nou pa tante, se pou sa Labib di nou, enben, ekspoze tout bezwen nou yo avèk Bondye e la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera notre cœur et nos pensées en Jésus-Christ, ok? Donk, lòske nou wè de pèsòn, nou wè moun yo ap mache kò teni sou nou, enben, sa tante nou, piske n ap viv nan mond lan tou, men pa bliye ke, enben, nou apateni a yon lòt Dye, a Dye, anfèt, a yon lòt koutim, a yon lòt kilti totalman diferan di mond, enben, ann pa kite nou enfliyanse. Nou se yon pèp sen, nou se yon nasyon sent, nou se yon pèp ki apa, legliz li apa, ann pa kite nou enfliyanse. E nou di w, nou te di w ke enkyetid lavi a, sousi, sitou nou menm ann Ayiti, pou nou travay, enben, jaden fè komès sa yo kapab vòlè lanmou nou pou Bondye, pasyon nou pou Bondye, paske tou senpleman n ap viv nan mond lan, nou gen de bezwen. Men jodi a, mes frères et sœurs, mwen vle wè e twa bagay, oubyen twa remèd, twa solisyon pa rapò avèk ekspozisyon nou nan mond lan, piske n ap viv nan mond lan. Nou wè twa remèd, twa antidòt, ebyen, pou ke, oubyen twa solisyon pa rapò avèk tout pyèj sa yo ke nou kapab pran, ki kapab vòlè lanmou nou, pasyon nou pou Bondye, ki kapab gade nou aswafe, e ki kapab gade nou vrèman aswafe, ki kapab kenbe fe sa pou Bondye, piske fe sa l dwe ap boule sou kè nou, fe pasyon pou Bondye, nou menm antanke santinèl, se sa. Donk, la première chose, bien, mon frère, ma sœur, premye bagay, Labib ankouraje nou pa rapò avèk lemonn, enben, pou prezève nou, pou gade nou, se nan Pwovèb 4, 23, li di, Garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie, oubyen, car de lui viennent la vie, enben, se sa, li di, pase tout lòt gade, li di, enben, garde ton cœur, protège ton cœur, protège ton cœur, paske pase tout lòt pwoteje, garde ton cœur plus que toute autre chose, ok? Donk se sa, byeneme, Labib ankouraje nou. Poukisa? Paske kè a li menm, se motè a, se la tout bagay kòmanse, sous vi nou. Kè a depann de tout bagay. Nou pale de sa, protège ton cœur, paske, ebyen, kè a, se la syèj emosyon, panse, santiman, ok, desizyon. Kè a se sa, kè a se pa ògàn byolojik lan, se pa kè sa, non, se sant, se panse, se nan tèt ou, kè ou pa nan estoma w, bò lestoma w, men kè w li nan tèt ou li, se la syèj panse, emosyon. Sètadi ke ou dwe pwoteje kè w paske ke lanmou pou Bondye, pasyon pou Bondye, li depann de kè w, li depann de ki tip de kè w genyen. Donk, lanmou pou lemonn, pasyon pou lemonn, li depann de kè w osi. Ok, pa rapò avèk sa w ap tande, pa rapò a kwayans ou, pa rapò avèk panse yo, panse ou, enben, anfèt, Labib, nou konnen l di, enben, n ap renmen Bondye, tout nanm nou, tout panse nou, ok, de toute ton âme, de toute ta pensée. Donk, se sa, ok, Labib oblije di nou sa paske nou te desi, enben, nou pa t fèt tou kretyen, nou vin kretyen, men gen de panse, gen de bagay de mond lan ki rete nan nou, enben, se pou sa Labib di ou dwe renmen Bondye. Hein, se sa, li se yon lòd, se yon kòmandman, ou dwe renmen Bondye. Men mentnan, enben, kè a, si kè a pa totalman a Dye, enben, ou p ap ka gen yon lanmou pou Bondye. Enben, lemonn, pa bliye ke n ap viv nan yon monn, chak jou, nou ekspoze avèk, enben, kwayans monn lan, avèk rezonman monn lan, avèk prensip monn lan. Y ap di w 12 prensip pou reyisi, 7 prensip pou reyisi, eksetera, avèk de motivatè sou entènèt la, eksetera. W ap tande, enben, sa kapab pouse ke, enben, ou panche vè lemonn, ou plis renmen prensip mond yo ke les choses de Dieu, men, byeneme, ou dwe pwoteje kè w, paske se syèj panse, se sa lanmou pou Bondye, li depann vrèman de kè, ki tip de kè w genyen, ok, sa w ap panse. Pa egzanp la, gen de moun ki gen de fo rezonman, de fos panse, ok, fason yo wè Bondye a. Donk sa, li depann de kè a, byeneme, kè w dwe totalman a Dye, ou dwe, de fason natirèl, ou dwe obeyi, ou pa dwe ap fòse pou renmen Bondye, ou pa dwe ap fòse pou obeyi a Dye. Obeyi a Dye, se kèlke choz ke nou devon fè, ok? Donk Bondye di nou fè sa, se fè l san plenyen, men malerezman li vin difisil. Poukwa se difisil? Se paske, ebyen, notre cœur a été corrompu. Kè nou kowonpi, anfèt, kè nou, ebyen, Satan, pafwa li enfiltre, pase pa dè choz, pa dè zami, eksetera, ebyen, li enfiltre, ebyen, li pran kè nou, li atire kè nou vè autre chose que Dieu. enben, se pou sa ke, enben, Labib egzòte nou, ankouraje nou, li egzòte w jodi a pou kapab pwoteje kè w, enben, kont tout bagay nan mond sa, paske si kè w pa a Dye, enben, ou p ap ka renmen Bondye. Kè w dwe 100% a Dye. Senyè, m louvri kè m ba w a 100%. Hein, vin renye jan ou vle. Se sa nou chante. Dezyèm bagay, oubyen dezyèm solisyon, byeneme. Dezyèm kle, oubyen dezyèm, m pa konnen, antidòt ke w dwe gade pou gade fe sa alime, pou gade lanmou pou Bondye. Ebyen, se ke, piske genyen, anfèt, des inquiétudes, des soucis, tout sa, ebyen, mwen menm, mwen kwè ke nou kapab reyisi avèk Bondye. Nou kapab fè des exploits, de grandes choses avèk Bondye. Pe enpòt nou an Ayiti la, nou konnen ki kriz n ap travèse, ebyen, la, nou konn bagay yo difisil, men mwen kwè ke li posib paske Labib di, ebyen, Jozye 1 vèsè 8, ebyen, voici le livre de la loi, médite-le jour et nuit pou kapab reyisi nan tout sa w ap antreprann. Al li l, Jozye 1 vèsè 8, ebyen, se sa, nan tout sa w ap antreprann, nan tout sa w ap fè, ebyen, si w ap medite la parole de Dieu, m garanti w ke w ap kapab reyisi nan tout sa w ap antreprann. W ap reyisi nan komès lan, w ap jwenn yon sajès pou reyisi nan komès la, w ap jwenn yon sajès pou reyisi nan jaden an, nan fè jaden an, nan tout sa w ap fè. Ti sa w antre a, m garanti w ke ou ta ka antre plis. Ok, Bondye ap ba w de estrateji. Donk, la dezyèm kle a, dezyèm solisyon se aprann konnen Bondye pou kapab reyisi. Paske, byeneme, tou senpleman, si ke ou pa konnen Bondye, si w pa konnen Bondye, se difisil pou reyisi. Ok, se difisil pou kapab reyisi avèk Bondye. Fò w konnen Bondye. E kòman w konnen Bondye, se jan nou di Jozye 1 an, se medite la parole de Dieu. Konnen la parole de Dieu egalman dan la priyè egalman. Se pa de ti priyè 5 minit. Yon moun ki ap priye 5 minit, se vre ke sa pral depann moun te ka egzote l pafwa, men w ap wè moun sa p ap fè de gran choz, li p ap fè de gran eksplwa. Anpil moun ki reyisi. Ok, anpil gran ministè ki gen legliz ki gen 3000 moun, 2000 moun, se des hommes de prière. Se sa sekrè a, se la priyè. Donk, paske se nan priyè Bondye ap revele w des choses. E, byeneme, ou pa dwe priye jiskaske, pa priye anpil, jiskaske, enben, pou, an pansan ke Bondye, pou Bondye ka tande w, men se priye long, priye bon tan, jiskaske ou menm ou tande Bondye. Se lòske ou tande Bondye mentenan, ou pral kapab aji. Ok? E se lè w tande Bondye, Bondye revele w des choses, revelasyon, rema, enben se lè sa a, apati lè w kal priye. Anpil moun yo priye, anpil fwa legliz priye pou bagay, men se selon yon fòm. Men se pa selon revelasyon. Lòske se Bondye ki revele nou men kisa nou dwe atake, enben, m garanti nou ke nou ap kapab fè deksplwa, n ap reyisi. Li enposib pou Bondye pale, enben pou n pa reyisi. Li enposib pou Bondye di nou fè yon bagay pou nou pa fè l. Anpil fwa nou fè, kòmkwa ke se Bondye, men se pa Bondye anfèt, se nou menm ki fè selon panse nou, selon nou menm, se lòm, c'est l'humain, ok, mais c'est pas Dieu. Je sais que, je crois fermement que si c'est réellement Dieu qui parle, m garanti nou, nou pa ka pran echèk. Donk se pou sa ou dwe asire w ke ou tande Bondye, ou dwe asire w ke, ebyen, ou nan volonte Bondye, sa w ap fè, w ap fè l nan volonte Bondye. Ou dwe konnen Bondye, paske si w pa konnen Bondye, w ap nan erans, w ap fè erè. Ou ka priye mal. Ou ka pase tout vi w nèt. Gen anpil moun ki legliz ki mouri pòv. Ki mouri menm jan avèk Laza. Poutan nou wè Abraram, ebyen Abraram te rich. Ok, gen de kretyen Laza, gen de kretyen Abraram. Men m pa vle w se yon kretyen Laza. Laza te mouri, se chen ki t ap niche bagay li. Ebyen Abraram li te rich. Ok, anpil lòt kretyen, David li te rich, Salomon te rich. Nou menm tou nou kapab rich. Men nou dwe konnen la parole de Dieu. Gad David, gad som li ekri, gad pwofondè som yo. Li te konn Bondye. Gad Salomon, ok, gad Abraram, ok, kòman l t ap mache avèk Dye. Donk, se te yon pwofèt Abraram te ye paske l te gen yon entimite. De mèm, ou menm tou, ou dwe reyisi, ou dwe fè eksplwa avèk Bondye, ou dwe konnen Bondye. Bondye w ap sèvi w lan. Se pa moun sèlman pou ki te ap li Labib pou ou dwe li pou kont ou. Se pa sèlman, ok, ou dwe ale chèche pou kont ou. Chèche konnen Bondye. Mande Bondye, m vle konnen w. Pase dèzè, pase yon tan nan prezans Bondye. Pase du temps dans la présence de Dieu. Bondye ap revele w. En, li se rémunérateur de ceux qui le cherchent. Mwen, moun k ap chèche Bondye ap jwenn. Ap gentan kòmanse jwenn yon kichòy. M pa byen di w pou moun ki vini, ok? Donk, Bondye vle nou chèche l an tatonan. Donk, se pa nan ti priyè 5 minit, Notre Père qui es aux cieux, que ton nom, non, se pa sa. Se pa priyè Je vous salue Marie, non. Ti priyè sa yo priyè relijye. Bondye pa nan relijyon. Ok, Bondye, li di, quand les justes crient, l'Éternel entend et li delivre l de toute détresse. Pafwa nou bezwen kriye, pafwa nou bezwen priye a Dye. Pafwa priyè kout yo byen, menm jan avèk Jabèz ki te priye, Jabèz ki te priye, yon priyè kout, nou wè li pa t yon priyè long, epi boum, Bondye egzose l. De mèm ke nou menm tou, Jezi te konn priye de priyè kout. Ok, men bon, Jezi tou, menm Jezi a, li te konn priye, pase dèzè, dè nwit, ebyen dan lapriyè, e paske pafwa ou bezwen detwi lachè, ou bezwen venk lachè, se dan lapriyè, menm lè w kòmanse. Menm lè w kòmanse ou wè ke, ebyen, ou santi chè w ap reziste, ou gen dòmi, oubyen ou santi nanm ou tou ap reziste, w ap panse a autre chose, men kenbe la, rete la jiskaske ou pase dè zè, ok? Kòmanse se yon spò li ye, epi jiskaske ou rete fèm. Twa bagay. Nou te di twa bagay, nou ba w premye a ki di protège ton cœur contre le monde. Amen. Ok, paske kè w la se sa k ap pèmèt ou renmen Bondye. Dezyèmman, nou di w konsa pou reyisi, paske gen enkyetid, e ou kapab reyisi, ou kapab rich, ou kapab fè eksplwa avèk Bondye, men ou dwe konnen Bondye, Jozye 1, vèsè 8. Twazyèm bagay ki kle pou gade lanmou sa, pou gade fe sa pasyone pou Bondye, ebyen ou dwe gen de bòn abitid. Sètadi ke priyè, meditasyon, lekti, pou avoir toujours la conscience de la présence de Dieu. Nou wè sa nan Daniel 6, 10. Lòske yo anonse dekrè, yo anonse pou ke, ebyen, tout moun ki pa adore estati wa, ebyen, y ap lage l nan fòs lyon an, ebyen, sa pa t ebranle Daniel, paske Daniel te gen konsyans ke Bondye kapab delivre l. Sa k fè Daniel te gen konsyans sa a, te kwè sa, se paske li di nan menm vèsè 10 lan, Daniel 6, ebyen, Daniel te toujou priye 3 fwa pa jou. Li di, lòske Daniel su, ok, ke dekrè a bagay, epi sa k pase, li di Daniel, ebyen, antre nan chanm ni, li priye 3 fwa pa jou, menm jan li te konn fè oparavan. Sètadi Daniel te gen abitid sa. Se yon bòn abitid, ebyen, lòske, ebyen, pèsekisyon sa vini, lòske pwoblèm sa vini anfas Daniel, Daniel rete fèm, Daniel rete kalm, paske li gen konsyans ke Bondye kapab delivre l. De mèm nou menm, lè advèsite yo, yo vini, ebyen, sa k pou fè w pa tonbe, sa k pou fè w pa al kay ougan, sa k pou fè ke, ebyen, ou pa kraze kò w. Pa egzanp, m pa kwè yon kretyen kapab gen ap tonbe kriz nan lanmò. Men w gen le Sentespri, Sentespri ap metrize w. M kwè se yon movèz espri. Donk, imajine w, si ke w pa t nan prezans de Dye, ou pa gen yon atitid, ou pa gen yon bòn abitid de lekti, de priyè, de meditasyon, si w gen yon pwòch ou ki, ebyen, ki mouri, w ap tonbe kriz, w ap rele, w ap kraze kò w, ou ka menm mouri aprè l. Men lòske w gen Lesentespri, ou gen konsyans ke Bondye, l ap metrize w. Ok? Lòske advèsite yo, pwoblèm yo vini, ebyen, lòske w te gen bòn abitid, ou te gen abitye li lapawòl de Dye, ebyen sa ap ba w fòs. Pwotestan yo gon bagay yo di w, ebyen, priye, pwofite priyè jodi a, paske gon lè ou fè ou p ap ka priye ankò. Ok, se priyè w te fè jodi yo k ap kenbe w. Ok, donk gen abitid sa, bòn abitid sa yo, nou kwè ke, ebyen, y ap gade w, w ap toujou gen konsyans ke Bondye la, w ap toujou gen fwa, paske tout sa Bondye ap fè pou nou, se lafwa. Lafwa se biyè sa a ke nou dwe genyen pou nou, ebyen, jwenn sa ke nou bezwen nan men Bondye. Men pou gen lafwa, ou dwe pèsevere dan lapriyè, dan la lekti, dan la pawòl. Lafwa vyen de ce qu'on entend, de sa Bondye di w, de sa w ap li, de sa w ap tande, de ki ansèyman w ap tande. Ok, santinèl. Donk, ou dwe rete ap veye sou kè w, ou dwe rete ap veye sou, hein, sou tout sa yo, tout bagay ki vle vòlè lanmou pou Bondye. Ou dwe ap veye, veye. Labib di, veye, veye e priye. Ebyen, aswè a, konbyen moun ki vle veye avèk mwen? Konbyen moun ki vle priye avèk mwen ansanm? Santinèl, ansanm, nou ansanm, ok? Èske nou ansanm? Donk, se ansanm n ap fè emisyon sa a. Nan fen tan an, nou konnen Satan vle vòlè lanmou nou, li vle vòlè zèl nou pou Bondye, men sa p ap pase o non de Jezi. Nou wè kou a, hein? Ti Mari p ap moute, Ti Mari p ap desann. Sa chat konnen an, hein, sa chen konnen an, chat konnen l tou. Ti Mari p ap moute, Ti Mari p ap desann, nou p ap pran nan kou sa, nou p ap yon aposta, nou p ap abandone lafwa, lanmou nou p ap rafredi, okontrè, n ap mache de jou an jou. Nous sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre. Daniel di, ebyen, ceux qui connaîtront leur Dieu agiront avec fermeté. Yes, nou kanpe, nou kanpe sou pwomès Bondye, nou kanpe, nou p ap yon aposta. Nou se yon sòlda, nou se yon santinèl, hein, nou se yon sòlda sou tèren batay la. N ap rete fèm, n ap rete dyanm jiskaske n tande vwa kòmandan nan. E nou konnen ke nou p ap pran nan rim soudèn sa a lòske Kris va parèt, hein, nou p ap nan tenèb jou sa a. Menm jan gen moun nan 1 Tesalonisyen k ap di, enben, yo pral marye pitit yo, y ap santi gon lapè, epi boum, Kris pral parèt, hein, nan langaj moun yo, l ap pull up sou yo. Enben, li p ap fè sa, sa p ap konsa pou ou, w ap rete eveye. Donk, nou dwe rete eveye. Se pou sa, Senyè, wi, Senyè, nou kontan avèk santinèl sa, avèk sòlda sa, Senyè Dye, pou nou kapab pase tan sa ansanm. E nou konte sou ou. Nou konnen ke, Senyè Dye, ou se Bondye nan, se ou menm k ap delivre nou, menm jan Danyèl te fèm, menm jan Chadrak, Mechak, Abnego, enben, yo te de pèsonn ki te gen konviksyon. Wi, Senyè Dye, nou vle gen konviksyon, nou vle rete fèm. Mèsi, Senyè Dye, paske, enben, Senyè Dye, ou pale avè nou. Mèsi, Senyè, paske, enben, ou di nou pou nou pwoteje kè nou. Ou di pou nou li pawòl ou. Ou di pou nou gen de bòn abitid. Senyè Dye, ke pawòl sa yo se pataj frè m nan. Ke pawòl sa yo se pataj. avantaj sè m nan k ap koute emisyon sa a, Senyè Dye, en, pèmèt ke Senyè Dye, ede frè m nan, ede sè m nan pou l kapab etabli dè ranpa, pou l pwoteje kè li kont panse mond lan, kont, Senyè Dye, zanmi, Senyè Dye, kont mizik mond sa, kont tout bagay, Senyè, nan mond sa, Senyè Dye, pèmèt ke frè m nan kapab pwoteje, sè m nan kapab pwoteje kè li, kapab etabli dè ranpa, ede l, ba l dè estrateji nan le non de Jezi. Sa se pataj ou. E Senyè, pèmèt ke l konnen pawòl ou, ba li zèl pou l kapab konnen pawòl ou, pou Senyè, pou l kapab medite, ede l konprann, ede l pou l li pawòl ou. Si l pa konn li, Senyè Dye, ebyen, se ba li entèlijans, voye yon moun sou wout li pou akonpanye, ba l yon zanmi espirityèl, Senyè, pou l kapab ede w konnen l, voye de bon ansenyan dan le non de Jezi e pèmèt ke Senyè kapab disipline l pou kapab gen bòn abitid. Mwen deklare dan le non de Jezi, se pou gen de bòn abitid. Se pou gen yon abitid, yon bòn abitid de priyè. Se pou gen yon bòn abitid de lekti. Se pou gen yon bòn abitid de meditasyon. Se pou disipline, menm jan David, 3 fwa le jou. M pa konn konbyen jou ou pral fè l, men dan le non de Jezi, m deklare apati de jou sa a, Santinèl, ou pral genyen, ebyen, yon seri de bòn abitid. Paske ou dwe veye sou fanmi w, ou dwe frè w yo, ou dwe chanje fanmi byolojik ou an fanmi espirityèl. Se pou frè w yo, se de frè an Kris, se pa sèlman de frè dan la chè, men de frè espirityèl. Se pou manman w, se yon mè espirityèl pou ou. Se pou papa w, pa sèlman yon papa byolojik, men pou l se yon papa espirityèl pou l ap gide w. Se pou yo se yon frè pou ou, dan le non de Jezi. Se pou Bondye restore fanmi w. Se pou Bondye ba w yon fanmi kretyen, yon fanmi kretyèn. Se pou Bondye fè sa, dan le non de Jezi. Se benediksyon pa w. Se yon bèl benediksyon. Se la Bondye ap voye benediksyon. La kote de twa reyini, se la Bondye ap repann, l ap lage benediksyon. Donk, se pou Bondye chanje fanmi w byolojik ou an fanmi espirityèl. Se pou l ba w yon zanmi espirityèl pou gade w nan fen tan an, pou w pa pran nan pyèj Satan. Paske Satan se yon vòlè, se yon dewobè li ye. Li vin la pou l dewobe, pou l egòje, pou l detwi. Men dan le non de Jezi, Jezi, kou sa p ap pase. E m deklare sou vou, m pran otorite sa a. Gade, tout espri familyal, tout espri m pa konnen, dan le non de Jezi, ou se Kris, ou pa nan linye yo ankò, ou pa ras yo ankò, men se ras Kris lan ou ye. Ou nan ras Kris lan. Dan le non de Jezi, di m se nan ras Kris lan. M se nan ras Kris lan. Gade, m pa nan ras moun sa yo ankò, m pa nan ras Gichèt, m pa, gade, vi m pa depann de ras Gichèt, vi m pa depann de ras Elize, de ras Polit, de ras Pyè, de ras Jak, de ras Dorestan. Non, sa se yo menm malediksyon. Ou pa t manje sitwon, dan w pa ka si, wen, ou pa t manje pwa, ou pa ka bay lapire. Non, dan le non de Jezi, ou dwe viktoriye, ou dwe viktoriye. M deklare se pou Bondye kanpe pou ou, se pou Bondye leve nan sitiyasyon lan. E konsa pou kapab yon santinèl, pou kapab yon òm de fwa, pou kapab yon Danyèl, pou kapab yon Mechak Abnego. Hein? Alelouya, ke ou se yon òm de priyè, ke se yon òm de priyè, se sa aswè a, maten an, a midi sa, nan lè sa, w ap gade, w ap tande, se pou Bondye fè l nan lavi w, ou menm ki gen volonte, men ki pa gen kapasite, men se pou Bondye ba w kapasite sa. Byeneme, nou kontan vrèman pou n te avèk ou, m pa konn si w kontan, hein? E ou dwe pataje emisyon sa wi. Envite moun veye swiv emisyon ebyen Sentinèl ebyen sou chèn sa wap gade la. Paske nou nan fen tan an, nou dwe rete ansanm. Èske on est ensemble hein? Nou dwe rete ansanm. Pa bliye pataje si w poko abone gade. Fè sa kounya. Si w poko like videyo sa pou YouTube kapab refere l avèk bokou de moun, avèk anpil moun. Ebyen konsa pou emisyon sa kapab avanse paske nou dwe grandi ansanm. Nou nan fen tan an, kale je w, reveye w kretyen, reveye w sòlda. Reveye w santinèl, ou se pou Bondye. Gade, anyen pa ka fè w pa sèvi Bondye. Ah, m pa konn kisa ki vle vòlè gras ou yo, men dans le nom de Jésus Christ, mwen deklare l pa gen kondanasyon pou ou. Il n'y a maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus Christ. Non, non, non. Pa gen okenn kondanasyon. Maladi sa pa ka kondane w. Sitiyasyon sa pa ka kondane w. Non, non, Satan pa ka kondane w. Ou se pou Kris. Bon, Kris jistifye w. Se sou baz sa a, wi, pou nou priye. Sou baz travay Kris te fè alakwa a. Nou espere n ap kwaze vrèman pou yon lòt emisyon Sentinelle. À la prochaine. Shalom. Que la grâce et la paix se pataj ou dans le nom de Jésus Christ. An nou di Amèn.